Amen. Te gon sè levanjil. On relijye, dizon. On relijyez. Mari l pa konvèti. Men li ta vle fè mari a konvèti pa fòs. Tankou pou l trangle l. Pou l mete yon kòd nan kou l, pou l mennen l ba Bondye. Mennen l nan vi di. Pa dòmi ak mesye a. Pa manje avè l, pa gen souri pou li. Men li ta renmen fè l konvèti ak kouray li. Monchè, pandan relijyez sa vin legliz, epi gon predikatè k t ap preche. Predikatè di, lè yon sèvant, li marye avèk yon mesye, mesye a pa konvèti, se pa britalite pou l britalize l. Okontrè, se pou l pi soumi anvè l, se pou l pi soup anvè l, se pou l pi maleyab anvè l, se pou l pi charitab anvè l. Ah, bon, predikatè ap bay mesaj la, epi mesaj la fè wout nan kè sè a, nan kè relijyez la. Li vin konprann Bondye nan lòt dimansyon. Li vin konprann, se pa trangle mesye a nan lestomak pou mennen l ba Bondye. Metòd sa twò brital. Jan predikatè a di a, mesaj la travèse l, l al lakay. Lè mesye a vin sot nan travay, li salye l, li mande l kijan l ye, lave pye li, li met manje pou li, li krache bannann nan, chita kot mesye a pandan mesye a ap manje, chita kot mesye a, ba l yon atansyon, ba l yon tandrès. Fè l manje. Mesye a di, se menm Bondye a toujou ap sèvi. Èske ou toujou mache nan menm legliz ou te konn mache deja a? Bondye sa w ap sèvi kounye a, se yon Bondye bon kè, papa. A, Bondye sa w t ap sèvi deja a, se yon malveyan wi l te ye. Bondye w te gen avan yè a, se yon mechan lougawou l te ye. Men Bondye w fèk gen la a, se li k Bondye a. M ta renmen w mennen m al jwenn li. M pral legliz la avè w, papa. Paske Bondye sa w fèk gen kounye a, se yon Bondye bon kè, se yon Bondye charitab. M pral avè w, m ap sèvi l avè w. Paske ansyen Bondye w te gen an se yon lougawou l te ye. Ansyen Bondye w te gen an se yon malveyan l te ye. Ansyen Bondye w te gen an se yon kriminèl ki konn trangle moun. Men Bondye w fèk gen kounye a, l gen bon kè. Mennen m al jwenn li. Dimanch m pral legliz avè w, papa. Paske lefètke w chanje Bondye, m pral jwenn Bondye sa, papa. Bondye sa genlè bon. Glwa a Dye. Amen.